Yeah, ann gade sa, ann gade sa. Fanatik paj pa m yo, Ayisyen, ann gade sa. Ann gade sa. Wendyy se atis ki pi rasis nan kominote ayisyèn nan. Nou kalifye pou mondyal, Wendyy pa fon pòs. Nou jwe amikal, nou bat, Wendyy pa fon pòs. Nou jwe amikal, nou pèdi, Wendyy pa fè yon pòs. Men lòt semèn la, nou pral kòmanse nan mondyal la. Ou pa janm tande Wendyy. Ok, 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 wè. Ta netwaye bouch ou avan w fè videyo a? Ok, ann tande yon lòt ankò. Ann tande! An ta kriye pou misye, but ann tande yon lòt ankò. Wendyy tèlman pran pèp ayisyen pou fatra, m ap gade Young Thug, m ap gade de seri de lòt atis ameriken ki pale ti kreyòl, de seri de lòt atis ki gen san ayisyen nan yo, m ap gade yo tout rankontre Amazon, yo chèche jwenn mayo seleksyon an, y ap fè pòs pou Ayiti, y ap fè tweet, y ap bagay. Wendyy pa fè menm yon tweet, menm yon mesaj de fòs Wendyy pa voye pou seleksyon an. E pa nou k pran l pou yon bagay. E pa nou k pran l pou yon bagay. Malgre sa, yo pa kritike l. Ok, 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 te m pale avè nou. Te m pale avè nou. Ok, videyo sa e pou nou, ok. Te m pale avè nou, mesye. Alright. Figi pise, talè banm pise, chinwa edem vise, revise, kolang manman bann visye, nou tout gen gwo kè. Yo vin kòmante de sa moun di, vin kòmante de sa moun fè sou entènèt la. Men kòm m wè l ap mache, m wè anpil moun like li, m wè li ta sanse viral paske m wè li sou paj tankou paj nou konnen, paj nou konnen ayisyen yo, paj Hit News, Pom, Greg Promo, paj sa yo m wè li sou li, sa vle di li viral paske paj sa yo se paj ki trè enpòtan pou nou nan kominote a paske paj sa yo paj ki pwomote tout bagay. Men m wè y ap pwomote sa, m di poukisa m pa fon ti pale de li? Ann fon ti pale de li tou piti. So, bagay la tèlman amizan, li fè m ap ri san m poko menm kòmanse di sa m ap di a. So, m p ap vin la pou m retoke oubyen pou mwen, kòman m ta di a, fè yon back and forth avèk nèg k ap pale jan de pawòl sa yo, paske m wè li pa twò enpòtan, li pa twò nesesè. Men, m ba nou tande ti sa yo di a pou nou wè pou ki rezon m ap fè videyo a, pwen ke mwen pral liste nan videyo a, pou ki rezon mwen vle fè videyo a konsa. Se paske Ayisyen, ou p ap janm, janm, janm ka fè inanimite nan men yo. Ou p ap janm ka fè Ayisyen plezi. Gon bagay m ap swiv depi lontan. Gon pakèt atis. Menm moun sa yo k ap pale de Wendyy, paske de Wendyy videyo ye, w ap wè yo gen atis pa yo yo renmen, yo gen atis pa yo y ap sipòte, yo gen atis pa yo yo di ki se pi gwo atis pou yo, yo gen atis pa yo yo di ki se atis pase tout atis. Men, w ap wè, y ap kite atis pa yo pou yo fè videyo de Wendyy. Poukisa? Poukisa nou wè tout moun se de Wendyy y ap pale? Pandansetan, plen atis ki pa fè sa Wendyy fè a, oubyen ki pa fè menm jan a Wendyy, y ap pale de pou moun ki pou pote sipò pou seleksyon, ki pou di yon pawòl, ki pou fè yon tweet de seleksyon. W ap wè gen anpil atis ki pa fè tweet la de seleksyon, w ap wè gen anpil atis ki pa fè chante a oubyen ki pa pote de sipò a pou seleksyon, menm jan a Wendyy. Men, yo pa pale de atis sa yo, y ap pale de Wendyy. Poukisa? Daprè ou menm. Kesyon sa a, ou ka reponn li nenpòt jan, paske se li ki limyè a, paske se li ki etwal la. An menm tan ankò, w ap wè gen atis yo di ki se pi gwo atis pase Wendyy, y ap wè gen atis yo di ki se pi bon atis pase Wendyy, w ap wè gen atis y ap di Wendyy pa anyen devan atis sa yo, w ap wè atis sa yo fè tout bagay ke yo ta vle pou Wendyy fè yo. W ap wè atis sa yo fè mizik, w ap wè atis sa yo fè pwomosyon, w ap wè atis sa yo pote sipò, men w ap wè pou yo, y ap kite atis sa yo, olye yo ta sipòte sa atis sa yo fè, atis sa yo gen ladan yo ki fè mizik, olye yo ta sipòte mizik lan, pou mizik lan ta gen views li ta sipoze gen an, pou l ta stream valè l ta sipoze stream nan, olye y al fè sa, yo pa fè sa. M pa menm kwè yo gade videyo yo menm. Men yo kite sa pou y al sipòte atis yo renmen an, atis yo ap pale de li ki pi bon ke Wendyy a, yo vin pale de Wendyy, de sa Wendyy pa fè. E sa fè ou wè Ayisyen, si w ap koute sa Ayisyen ap di w pou w fè, w ap fè sa Ayisyen ap mande w pou w fè, ou p ap janm ka yon moun pou tèt ou. W ap toujou rete tankou yon ti maryonèt, y ap manevre w toutan. W ap wè gen de atis ki te ka gen bèl yo, ki te ka de gran atis, men w ap wè atis sa yo pèdi valè yo. Pou ki rezon? Paske atis sa yo antre nan yon bagay ki rele, nan mo anglè a ou ta di l pandering. Lè w ap pander, sa vle di lè w ap naje a tout kouran, tout bagay k ap fèt, ou vle pou patisipe, ou toujou la, ou toujou nan tout aktivite, ou toujou la pou sipòte tout bagay, w ap wè valè w ap pèdi, ou p ap menm moun nan ankò. Ou p ap menm moun nan ankò. W ap wè, Cheflin, gen atis yo vini, yo fè tout bagay ke Ayisyen t ap mande yo. W ap wè, Ayisyen, lè y ap fè yon bagay, Ayisyen p ap sipòte yo. Ya gen mizik ki sòti, Ayisyen p ap menm al gade l, pa menm al koute mizik lan. W ap wè, Ariana, y ap antre, y ap fè tout bagay. W ap wè, yo gen mizik k ap sòti, yo gen bagay, Ayisyen pa pral koute, Ayisyen pa pral tande. Paske lè Ayisyen wè w twòp, lè Ayisyen wè w nan tout sòs, li vin pran w menm jan ansanm avè l. Ou menm ki atis la, ou tout kote, ou nan tout aktivite, ou nan tout evènman, pou li, ou vin pa yon atis ankò. Ou vin pa yon rapè, ou vin pa yon chantè ankò. Sa vle di ou vin menm jan avè l. Li p ap wè li menm ki pou l kite afè l, e pran tan pou l al ba w respè. Li p ap janm ba w respè a. W ap wè, Wendyy ap sòti yon bagay, tout moun pral koute l. Moun ki renmen l, moun ki pa renmen l, yo pral koute l pou yo pote kritik, pou yo, oubyen pou yo apresye l, fanatik yo ap apresye l. Paske li pa bay tout aksè tout moun bay ansanm avèk tout lòt atis yo bay ansanm avèk tout moun nan. E sa fè w ap wè moun toujou ap pote kiryozite pou yo konnen sa l pral di, sa l pral fè, sa l ap pote. Kiryozite a dwe toujou rete lakay yon atis. Yon atis dwe mistèrye. Atis la dwe gen mistè lakay li. W ap wè tankou Prince, Michael Jackson, Drake an menm tan. Tout atis sa yo gen yon mistè, gen bagay ou konnen de yo, gen bagay ou pa konnen, w ap toujou anvi al chèche konnen kisa atis sa a genyen, kisa l pral di, kisa l pral pote. Valè atis! Bagay peyi yo ap fè yo pa kòmante, yo pa pote sipò, yo pa fè anyen. Nou wè moun janm pale de yo? Non! Moun nan kite atis la paske se chwa atis la pou l fè sa. Si l santi l bon pou l fè l, l ap fè l. Si l santi l pa bon pou l fè l, li p ap fè l. Epi an menm tan tou, atis la ka pote sipò l, li pa bezwen fè l pou tout moun konnen. Li ka pote sipò l, li pa bezwen fè l pou tout moun konnen. Pa gen anyen k di nou li pa pote sipò l, pa gen anyen k di nou li pa fè sa l dwe fè. Men ou p ap konnen. Paske li pa mete l tout kote. So, e sa fè m ap di nèg sa yo k ap fè kanpay sa kont Wendyy, come on, al sipòte atis nou. Al sipòte atis nou renmen paske atis nou renmen gen bagay y ap fè la nan moman an ki merite sipò. Ki merite anpil, anpil sipò. But, nou pa al fè l paske tout view sa yo n ap pran, n ap fè pandan n ap bat pou nou pote yon kanpay de denigreman ke Wendyy, li vin montre tout moun nivo Wendyy nan endistri ayisyèn nan. Li vin moutre tout moun Wendyy se etwal la. Li vin moutre tout moun Wendyy se level a. Li vin moutre nou Wendyy se king nan tout bon. Li fè ap gen pale, li pa fè ap gen pale. Sa vle di li menm tout bagay etchemay la rezime otou de li. Paske gen anpil anpil atis ki al nan match, ki fè chante, ki fè chante, ki fè konbyen chante, ki pote drapo, ki pote mayo, ki fè tweet, gen anpil atis ki fè tout bagay sa yo nèt. Men, li pa gen pwomosyon, li pa fè pale anpil. Poukisa? Paske atis sa yo toujou ap pander. Lè w ap pander, lè w nan tout sòs, nan tout aktivite, ou p ap gen respè, moun pa respekte w. M pap janm pati gwo mo, dayè kolangyèt met mizo nan.